Mezanmi, kòman nou ye? Nan ribrik sa a, m pote bon jan enfòmasyon pou ou, pou w kapab konnen si yon timoun te adopte par d'autres parents, èske timoun sa a kapab ranpli rezidans pou paran biyolojik li yo? Sa n antann pa paran biyolojik, se bon manman timoun sa a ak bon papa timoun sa a. N ap reponn ou, n ap di w ke dèke timoun sa a adopte par d'autres parents sa yo, timoun sa a li jwi tout dwa sivil li e tou, daprè lwa sou imigrasyon nan peyi meriken, timoun sa a kapab jwi tout privilèj de paran sa yo o pwen de vi imigrasyon. Sa sa vle di? Nou kapab di w ke paran ki adopte w yo kapab rantre w bò isit avèk rezidans, men ou pa kapab fè anyen sou zafè imigrasyon pou paran biyolojik ou yo. Paran biyolojik, sa n kapab di de sa, se bon manman w ak bon papa w. Pa bliye, ou pa kapab ranpli rezidans pou moun sa yo. Pa kont, frè biyolojik ou ak sè biyolojik ou, ou kapab toujou ranpli rezidans pou yo, pou kapab rantre yo bò isit nan peyi meriken. Se tout enfòmasyon sa yo ke m te gen pou nou. Si ke nou bezwen plis enfòmasyon, rele Frantz nan 302 653 36 81. Rele Frantz. Merci beaucoup.